Attention à ce que tu tolères et fais-y vraiment très attention. Parce que ce que tu tolères aujourd'hui, il y a de grandes chances que tu l'acceptes plus tard, sans pour autant que cela soit quelque chose que tu veux expérimenter dans ton quotidien. Alors, pour mettre les choses au clair, nou pral eseye pran des exemples très concrets pou n ilistre sitiyasyon an. Ann pran egzanp yon moun ki fè 10, 15, 20 tan ap travay nan yon enstitisyon pandan ke l ap fè yon travay ke l pa t janm renmen. E moun sa konnen pètinamman, depi premye jou l te aksepte djòb sa, li te konnen ke travay sa pa fèt pou li. Men elle a toléré. Ok. Elle a toléré pendant quelque temps. Puis les jours sont passés. Les semaines se sont écoulées. Les années se sont enchaînées. 1 an, 2 ans, 3 ans, 5 ans, 10 ans ap fè yon bagay ke w pa t janm apresye. Ban m yon sèl rezon ki fè w t aksepte fè yon bagay ou pa t janm apresye, e deja w konnen w pral regrèt pandan tout rès vi w. N'accepte jamais pleinement quelque chose que tu peux changer. Il y a des choses dans la vie, on n'a pas tout le contrôle. Surtout quand cela dépend d'une autre personne. Ann pran egzanp, santiman on moun gen anvè ou, ou pa ka kontwole l. Nan jan de sitiyasyon sa, on sèl bagay ou ka fè se aksepte l. Paske la n ap pale de santiman. Certes, tu peux toujours te comporter d'une certaine manière pour te faire apprécier, mais tu peux pas contrôler l'interprétation que cette personne va avoir. Men travay w ap fè chak jou a, li konplètman diferan de sitiyasyon sa a. Ou ka deside chwazi l ou pa, e an menm tan ou ka chanje l. Konsa ou ka deside aksepte l tou. Ou ka deside viv avè l pou tout rès vi w. Chose qui se passe pour beaucoup de personnes. Elles ont toléré quelque chose qu'elles n'appréciaient pas pendant quelque temps, et le temps passe vite. Sitou lè w ap fè yon bagay ki vin tounen yon woutin pou ou, ou p ap menm wè lè tan an pase. Anfèt, tou sa pou m raple w ke w gen yon sèl vi. On sèl vi pou w viv. E si w pa rive fè sa w te swete fè pandan w ap viv vi sa, ou p ap janm gen pou fè l ankò. Si tu ne fais pas ce que tu souhaites maintenant, tu ne le feras jamais. Nou ka pran yon lòt egzanp, sitou nan relasyon nou yo. Paske sa ou tolere jodi a, sitou nivo de tolerans ou bay bagay sa, l ap fini pa tounen yon akseptasyon. E m garanti w, li pral fè pati de kotidyen w. Ou wè bagay sa m ap dekri w la, li dewoule nan tout aspè lavi nou, nan relasyon nou ak fanmi nou, nan travay nou, etc. Ce que tu tolères aujourd'hui, il y a de grandes chances que tu l'acceptes plus tard. Si n pèmèt mwen pataje yon eksperyans pèsonèl, m te gen de moun nan antouraj mwen ki te konn pran plezi rele sou mwen, et je les considérais même comme des amis. Ils avaient toujours tendance à me crier dessus et je l'avais toléré et j'avais commencé à l'accepter parce que je l'avais toléré. Men youn nan gran chans ke m te vin genyen, se apati di moman ke m kòmanse ap rankontre lòt moun, m ap vwayaje, e ke m vin reyalize ke gen de moun, menm si m gen de dezakò avèk yo, yo pa kriye sou mwen. Nou chita, nou pale otou de dezakò nou yo. Je commence à me faire respecter. Je me suis dit que je vais plus tolérer qu'une personne me crie dessus. Wi, gen chans ke sa rive ankò. Men m p ap janm tolere yon dezyèm fwa ke sa rive m pa menm moun nan ankò. Si tu acceptes que les gens te crient dessus, si tu acceptes que les gens te rabaissent, c'est parce que de base tu l'avais toléré. Si tu as envie d'être entouré de personnes qui t'apprécient pour qui tu es, arrête de tolérer que des personnes te manquent de respect. Fè trè atansyon ak sa w ap tolere jodi a, paske demen l ap fini pa tounen yon akseptasyon. E lè sa a, ou p ap ka chanje done yo.